Bonswa, bonswa, kòman nou ye? E jodi an la, nou pral montre w kòman pou transfere yon apèl sou yon lòt telefòn. Ok, n ap pase dirèkteman sou telefòn nou kote ke nou pral montre w kòman pou fè sa byen rapid. W ap antre nan kote pou fè apèl la, kote pou konpoze apèl la, pou prale anwo adwat e nan 3 ti pwen ki anlè a, w ap antre ladan l. W ap antre, epi ou prale nan paramèt. Lè w fini, w ap antre nan paramèt dapèl. Epi w ap desann, ou pral chache transfè dapèl. W ap antre ladan l. Epi w ap kite l fè ti tan pou l mache, pou l ba ou e kote pou ou antre. Ok. La, yo ba w toujou transfere. Toujou transfere a, si ou fè l sou li, li ka difisil pou ou. Ok, li ka difisil pou ou. Imajine w ap toujou itilize nimewo a, li p ap bon. Apèl la ap toujou transfere sou yon lòt sim, li ka difisil. Donk, kounye a la ou ka fè l nan transfere si liy okipe. Si w okipe nan liy sa, ou ka transfere nan yon lòt liy. Oubyen tou ou ka fè li, e si kòmsi ou pa vle pou moun nan jwenn repons, kòmsi lè moun nan ap rele w ou l pa jwenn ou, ou ka fè l sou transfere si san repons. Ok? Ou ka fè l nan tou le kad sa yo, men sof ke fò w konnen nan premye an, l ap difisil pou ou redezaktive l ankò. Donk, e ou menm ki poko fè sa ansanm avèk chanèl la pou w abòne, fè sa kounya, aktive ti bouton notifikasyon an, konsa pou ka jwenn tout videyo n ap lage yo. E si ou renmen travay nou an, kite yon ti jèm pou nou. Mèsi.